Ou konn kisa sipriz la ye? Non, vini cheri. Se bo tout bòbòt ou. Wow. W ap bo mwen tout jan. Ey zanmim rete la pa ale non gade tout video a jiska la fen pou ka konprann li. Oh waw! Jodi a m pral bay mennaj mwen yon bèl sipriz. Epi premye jou m pral ba l goute nan bòbòt la, pou l byen degiste, m pral fè l bay tout ti dlo ki te nan kò l. Tèlman m ap niche l, fò m ta tou ansent. Waw! Ban m tou ale. Fè cho konsa konsa. Sipriz! Ou seryez baby? Yes daddy! Kijan w fè ap vin la ou pa di m sa? M pa t oblije di w sa. Vin chita. Wi. Kijan w ye? Anfòm cheri. Papi, jodi a ou konn kisa sipriz la ye? Non, vini cheri. Se bo tout bòbòt ou. Wow. W ap bo mwen tout jan. Paske m gen pou m al Ozetazini, ou konnen m te sou rezidans. Paran m yo fil pou mwen pou m al jwenn yo, fò ta tou ansent. Konsa w deside ban mwen sipriz? Ya. Cheri, Wi. Mwen gen sèlman inèdtan. Se sove m sove lakay mwen. Moun lakay mwen pa vle m sòti. Ou konnen demen maten si Bondye vle m ap vwayaje? Anviwon sizè m ta sipoze èpòt la. Kidonk, w ap fè kou konnen pou w met yon pitit pou mwen. Mwen prale, osito ke m ap travay, m ap rantre pou m tounen vin marye avè w. Monchè, ou prale pou inè konsa, ou pa t menm di m sa non. Cheri, m te toujou konn di w sa, men m pa t konn si se te konsa. Ebyen ok bebe. Kòmsi la Zazou lage tout responsablite yo sou kont mwen, tankou e sèl mwen menm ki te fè timoun sa. M pral rele l pou m kase met nan men l la. Tande cheri, tande bebe, m pral pale ansanm avèk ou. Alo? Wi, sa k genyen menm? Ah, di sa w ap di a vit menm. Si w konn jan m te okipe la menm, sone w pa t ap sone telefòn mwen. Ban m di w yon ti pawòl. Pou w lage yon timoun nan men m sa gen nenpòt 6 mwa, ou pa konn sa timoun nan manje, ou pa konn sa l bwè, ou pa konn sa l regle. Hein? Pito tout papa te tankou w wi. Enben oke, rele m pita, mwen okipe. Kite m pale non pitit. Oh oh, sa k gen la? Ban m di w, pitit ou an gen 2 semèn depi. Fyèv avèk yon vomisman. Si w wè pitit sa a, menm ou menm w ap sezi pou w wè eta l. Tout kote m frape, m pa jwenn anyen. M mande vwazinaj prete kòb, m pa jwenn. Kounye a, kisa w vle m fè nan ka sa la? E anplis, m ba w inèdtan pou w vin kote m. Depi w pa, depi inèdtan an pase ou pa pot lajan an ban mwen, m ap kite pitit ou an nan kay lan, mwen menm fè valiz mwen m ale. Sa k rive l sou konsyans ou. Dakò, m ale. Gen sèlman. sèlman inèdtan. Se sove m sove lakay mwen la. Moun lakay mwen pa vle m sòti. Ou konnen demen maten si Bondye vle m ap vwayaje? Anviwon sizè m ta sipoze èpòt la. Kidonk, w ap fè kou konnen pou w met yon pitit pou mwen. Mwen prale, osito ke m ap travay, m ap rantre pou m tounen vin marye avè w. Monchè, ou prale bonè konsa, ou pa t menm di m sa menm. Mesye, epa n pa janm di anyen de afè wout la, wout pou ba la, mesye. Depi avè m fin la m ap pale nou de yon sèl bagay. Nou pa menm ensiste sou sa, nou pa menm panse avèk sa. Yo, e pa panse n pa panse a sa non, men sa ka rive men nou pa gen tan pou n regle sa men. Nou pa pale twòp de bagay sa men. Frè, e paske menn nou gen kouraj wi ki fè nou kanpe menn nan pale de afè bagay wout pou ba lan menn. Ann imajine mesye, nou souvan adrese lèt avèk èd de sipò avèk avèk otorite yo mesye. Yo pa janm di nou anyen non. Ò wout la yo pase ladann, nou menm nou pase ladann menm. Ou pa ki diferans ki gen antre yo menm e nou menm pou afè wout sa. Bon bagay m ap di nou tou, fò n pa gad sou otorite yo tou mesye, tout sa n ka fè. Depi nou gen nou gen wou nou, nou gen bouwèt nou gen pèl nou gen pikwa nou gen bagay. M panse menm ke nou pa ka fè anpil men n ap fè mye kanmenm. Twou yo n ap bouche yo, kote gen dlo n ap voye. Yo, pandan w ap di sa menn, pandan w ap di sa menn, yè swa l fè yon remak lapli baz, kè m sote paske m te pral yon kote maten an. Men ou pa t ap ka ale, kòman ou t ap fè ale? Monchè, pandan w di sa menn. Depi w fè lapli frè m, ou pa ka soti anyen. Sa vle di w tou ret anndan, anndan ret anndan, deyò ret deyò. E la pou nou wè fò nou mete nou aktif, menm jan w sot di talè a menn, nou pa dwe gade sou otorite yo, nou sipoze mete nou aktif menn, yon fason pou nou regle sa, fason nou kapab regle avèk pwòp, pwòp, pwòp kouraj nou mesye. An palan de sa mesye, nou pa konn poste a nou 3 la senpleman non, nou pa menm ji non mesye. Wi men deja n ap pale a menn. Oh! Oh nèg mwen yo! Nou te la wi. Depi avè m pa wè nou menm. Ah nou te lakay la wi menn. Ah misye swe menn. Ah m ta fè yon ti lèt avè yon ti bòy alèt lakay la mwen la menn. Bòy alèt? Ou wè pandan w di bòy alèt sa baz. Ban m di w bagay baz. M sonje lontan menn, m konn pran ti diri baz. M ap fè alèt baz. Ti may moulen baz, alèt baz. M pral di w lòt bagay ankò baz. Sa k pi bèl ankò baz, pitimi alèt baz. Sa ki pi gou baz. Mesye men sa k pi bon ankò baz. Farin pitimi alèt la baz. Ale nèt. Gad! Sa ki bon anpil. Etsetera. Li bon. Etsetera. Mesye, m gen de bradlèt, ann al fè yon ti etsetera avè yo. Je suis mort. Je suis enterré.